Dosye ti kanè sa a pran yon lòt nivo. Tank jou ap pase, se tank plis Ayisyen ap poze kesyon, kiyès ki bay Pierre Espérance ti kanè a? Medam, matmwazèl e mesye, se te konpè Pierre ki te di Pierre genyen ti kanè prezidan Jovenel Moïse te konn pran nòt. Touswit aprè, Pierre vini li eksplike ke se fotokopi ti kanè l genyen e se sou rezo sosyo l te jwenn li. Yon semèn aprè, konpè Esperance debake nan laprès ankò pou di se jij enstriksyon an ki bay Pierre fotokopi ti kanè. Men kounya la, lè n ale nan pwosè vèbal ki te fèt pa jij de pè Carl Henry Destin, nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, kisa nou jwenn? Ebyen, jij la eksplike, li kesyone Jormaly, li kesyone jeran lakou a, li kesyone sèvant lakou a, E non sèlman sa tou, gen yon ti valiz. Nan ti valiz sa chaje ansanm avèk dokiman. Men l pa presize ti kanè 1, ti kanè 2, ti kanè 3. Pa gen bagay konsa. Ok? Men kounya la, medam, matmwazèl e mesye, lè n retounen nan premye rapò dcpj te fè nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, se kisa nou jwenn? Kite m montre w rapid. Donk, nan paj 5, ou prale ladan, gade dènye paragraf la pèp ayisyen. Anketè yo jwenn yon espas vid kote ki te genyen sèvè kamera siveyans kay prezidan an. Pa bliye, nan tribinal federal Miami, Kolonèl Mike te di, avan yo soti pou yo ale kay prezidan an kèk jou avan, Ortiz, ansyen enfòmatè FBI, te di yo konsa, ale kay prezidan an, pran tout dokiman nou jwenn. Sa se 1. Dezyèmman, pran tout telefòn, laptop pou site sa yo. E non sèlman sa tou, n ap jwenn malèt ki gen kòb men ki kote malèt la ye, n ap pran malèt la. E nan device Otis te di yo pou yo pran, sèvè kamera kay prezidan te bèl e byen ladan pèp ayisyen. E efektivman, dcpj rive, lè dcpj fin rive, se aprè jij de pè a pral vini. M pa konn si w konprann. Jij de pè a pa t rive avan dcpj. E pa bliye pèp ayisyen, prezidan an depi a 1 è 58 23 segond yo asasinen l, kadav la atè. E tout 8, 9 è jij de pè a potko janm rantre andedan an. M pa konn si w konprann. Pou nou kontinye avanse, lapolis rive anvan epi jij de pè a vini pou l fè konsta, se aprè konsta jij de pè a, yo pral leve kadav prezidan Jovenel Moïse. E te menm genyen akò ki siyen yon fason pou yo pat pran foto kadav prezidan. Nan pwosè vèbal jij de pè a te drese. Pou nou kontinye avanse pèp ayisyen, se ke dcpj eksplike nan espas ki te genyen sèvè sistèm kamera siveyans kay prezidan, li te vid. E nan chanm prezidan, genyen yon biwo. Selon foto ki te prezante nan tribinal federal nan lakou Miami, ki sa k pase? Martine Moïse te kouche agoch, prezidan adwat, kote prezidan te ye a, li t a kèlke mèt de biwo l ki tou andedan chanm nan. S on chanm ki men lajè. Donk, dcpj eksplike ke yo te jwenn 3 ti kanè. 3 kanè sa yo, se kanè prezidan te konn pran nòt. Youn pote mak Enlivo, dezyèm nan pote mak Mid, epi twazyèm nan se Sinarline. E yo jwenn 15 kle usb ansanm avèk yon ti telefòn de mak Corn yo ap gen pou yo eksplwate nan kad ankèt la. Men sa se youn. Men chè frè e sè byeneme, nan òdonans jij la, li pa pale de kesyon ti kanè prezidan an. E non sèlman sa tou, genyen yon jounalis a lechèl entènasyonal ki te soti yon atik nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, ebyen ki sa k te di nan kad dosye sa, se ke li te eksplike dcpj te jwenn 3 ti kanè. 3 ti kanè sa yo, se sa m sot di w la la a. E sa ki pote mak Sinarline nan, se li menm yo jwenn kèk enfòmasyon ladan, soti 30 pou, soti 30 me pou nou byen klè, pou rive 5 jiyè 2021. E nan menm kaye nòt sa a, pèp ayisyen, nan dat ki te 10 jwen 2021, Se ke prezidan an te ekri a verifye non konplè ansanm avèk telefòn pastè Christian Emmanuel Sanon e non sèlman sa tou yon lòt nonm ki rele Simon Georges. Ok. E pou ale pi lwen, nan nòt ki ekri nan ti kannè a, soti 2 jiyè 2021, prezidan an te rapòte yon konvèsasyon ke l te genyen ansanm avèk Anacassis Jean Hector 2 jiyè. E li te ekri 3 non, 3 non, 3 non sa yo, swit ansanm avèk yon lojik pou fè chwa premye minis. Se te non Ariel Henry, Joanas Gay ansanm avèk Simon Dieuseul Desras. E pami kandida sa yo, chak kandida sa yo gen yon karakteristik pou yo. Li te ekri Simon Dieuseul Desras kòm moun ki pwòch Pastè Christian Emmanuel Sanon. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab di, nan tout nòt sa yo ki ekri, paske depi 10 jwen, tande byen wi, depi 10 jwen 2021, nan youn nan nòtbouk yo, se ke Prezidan Jovenel Moïse te deja ekri pou verifye nimewo telefòn Pastè Christian Emmanuel Sanon, e non sèlman sa tou yon lòt endividi ki rele Simon Georges kòm moun k ap planifye yon koudeta kont li. M pa konn si w konprann koze a. Non sèlman sa tou, sa vin fè ke w konprann prezidan Jovenel Moïse te genyen anpil enfòmasyon s on seri de konplo ki t ap mare sou do l anba raje a. Donk, kounye a la, Pierre Espérance debake nan laprès. Kisa l vin di? Ti kaye nòt prezidan an, li te kòmanse pran nòt depi avan 2019. E sa m sot eksplike w yo la a, se apati de me 2021. M pa konn si w konprann, se apati de me 2021. E dcpj nan rapò l la, eksplike yo jwenn 3 ti kanè kay prezidan an. Kounya la, nan yon entèvyou Pierre Espérance te bay Gazette Haïti. Gazette Haïti ki pou Assad Volcy, Pierre Espérance te eksplike l ke jij avèk FBI te debake kay prezidan Jovenel Moïse. Debake yo debake kay prezidan Jovenel Moïse, yo jwenn ti kanè, nan ti kanè, sa ki pase, se ke, wi, yo jwenn priyè prezidan Jovenel Moïse, anpil enfòmasyon. Bagay la poko klè. dcpj di l jwenn 3. Rapò dcpj a soti depi nan lane 2021. Pierre Espérance vin di w kèk ane aprè se jij ki t al kay prezidan ansanm avèk FBI ki jwenn ti kanè. Sa s on lòt vèsyon ki konplètman diferan. E men kounya la, Pierre vini l eksplike w se ke ti kanè fotokopi l te ranmase l sou rezo, konpè l di kanè nan men l, e kounya la, kote bagay la vin pi konplike, konpè di se jij ki bay Esperance yon fotokopi. E se tout la sent jounen n ap tande nan peyi Dayiti, wi, l'instruction est secrète, l'instruction est secrète. Si ankèt la ap mennen, èske jij la gen dwa rakonte yon moun sa on lòt te di? Èske se pa sa k te pase nan travay jij Voltè te fè a? Kote l fon òdonans koupyon. Bagay sa leve gwo skandal nan peyi Dayiti. M pa konn si w raple w pèp ayisyen. E bagay la tèlman mangonmen, w ap gade Pierre Espérance ki debake nan laprès, ap trete pitit prezidan de ti vakabon, ti delenkan. Epi se rete w rete w wè jij Voltè soti òdonans li, voye Joverlein Moïse al jije devan tribinal kriminèl. Poukisa w pa konnen? Ou pa konnen pèp ayisyen poukisa? Donk, gad on dezòd. On dezòd kote yon endividi debake l di w ti kanè prezidan te konn pran nòt. Ti kanè sa a, li nan men Pierre Espérance. Espérance di w se sou rezo li jwenn fotokopi ti kanè. Menm endividi a debake l di w konsa, se jij ki te bay fotokopi. M pa konn si w konprann. Esperance menm di w ti kanè genyen nòt prezidan ap pran ladan depi menm anvan 2019 jiska 2021. E sa nou jwenn nan rapò a, pèp ayisyen, nan rapò dcpj a, nou wè se apati de me prezidan Jovenel Moïse ap ranmase nòt pèp ayisyen. M pa konn si w konprann nan ki nivo dezòd la ye nan lajistis nan peyi Dayiti. M pa konn si w konprann sa k ap pase la. Se pa ti dezòd piti non k ap fèt. Se pou montre w peyi sila a, kesyon jistis la, s on grenn moun ki jere bagay konsa. Tout ou tande yo ap di w, wi, l'instruction est secrète. Manti. Manti. Jiska prezan, nou kapab di manti. La, fò jij la vin bay eksplikasyon. Dcpj gen eksplikasyon kareman pou l bay, paske detay mwen sot ba ou la, se andedan rapò a m jwenn ni. Kiyès ki te responsab lè rapò sa soti, se te Frédéric Leconte. E Frédéric Leconte sa, se te youn nan moun ki te sou lis pou t al nan envestiti prezidan Yvickel Dabrésil jij 7 fevriye padon 2021. Kiyès ki bay Pierre ti kanè a? 1, li jwenn li sou rezo sosyo. 2, konpè l di ti kanè a nan men l. 3, li tounen pou l di se jij ki bay li. 4, dcpj eksplike yo te pran kanè kay prezidan an. M pa konn si w konprann. Yo te pran kanè, 3 kanè kay prezidan. Pierre vini l di li menm, wi jij de FBI t ale kay prezidan yo jwenn ti kanè, selon sa l di nan Gazette Haïti. Yo jwenn ti kanè, ti kanè sa te gen priyè prezidan pou l pa pran bal. Anpil enfòmasyon. Kiyès ki bay Pierre Esperance ti kanè a? Antouka, koze ap kontinye fè chemen l, ti pa ti pa, tout sa k gen nan ti kanè gen pou yo devwale. Kite priyè pran kantik, medam, matmwazèl e mesye, se ke 18 me ap rapwoche e se demen, genyen pastè Moïse ki debake sou espas kanal KPK, anpil preparasyon ap fèt nan lide demen si Dye le ve pou moun yo al danse, pou moun yo al fete fèt drapo a dan la pwòpte epi gen yon gwoup polisye e nan Wanament ansanm avèk bourèt, pèl k ap netwaye vil la tou. Bon m pèmèt ou gade kòman sa ye. Fèt, jan ke n ap konstate la, medam, mesye, ebyen, se pastè Moïse, donk, ki voye bako sa, e pou kapab fè preparasyon, sitou nou te anonse l sa deja, e lendi ki pral 18 me la, donk, se pral yon lòt bagay o nivo KPK, e jan ke nou te wè l la, ebyen, deja gen ranblè nan espas la, ebyen la, e deja gen yon bako lodè, donk, ki deja disponib, e pou kapab fè amenajman nan espas la, e gen anpil lòt preparasyon k ap fèt, ebyen, nou te di sa deja, ekip la monte, e se pou de bon, donk, nou kapab konstate ke gen chanjman ki ta sipoze fèt, ki pa fèt, men la kounya la, donk se yon lòt bagay. La se bako ki deja disponib pou travay nan espas la. E koulè la, kòman l pral fè la? Sa pou bò lòt bò a nan sa kote moun ta manga pou mete la monchè. Sa sa pral sa sa ap gen itilite pou kapab betonnen espas la wi. Pa gen twòp tè. Pa gen. Nou kapab konstate la, medam, mesye, ebyen, e se lapolis, donk, k ap fè netwayaj o nivo e plas dam Nòtredam Wanament lan, kote ke nou konnen sa fè kèk jou depi gen anpil tole atravè rezo a, kote ke yo di Wanament se yon kote ki vrèman sal, ebyen, nou kapab di maten an nou leve san ezite, nou wè se lapolis alò k ap fè travay sa. Kesyon nou kapab poze, èske donk nou kapab di e se komisè a ki pase lòd pou sa fèt? Sa rete an kesyon. E m panse ke nou pral eseye fouye zo nan kalalou pou nou kapab pote bon eleman enfòmasyon pou ou. Di mwen se èske se majistra a. Sitwayen nou wè pami lapolis, tout yo gen inifòm, ou pa gen. Ou menm se ki inite ou reprezante la? Ki antite? Alò, nou reprezante inite espri yo. Etanke ougan k ap bay sèvis nan depatman, nou prè. E m swete ke sa k ap fèt la la, jan menm mesye lapolisye yo mete tèt ansanm pou yo netwaye Wanament, m ta renmen ke tout ougan, adjikan, bòkò, mason lòj, e tout antite ougan yo nèt mete men pou nou avanse netwaye Wanament. Fè Wanament pwòp, fè Wanament se yon lye espesyal pa rapò a tout lòt depatman yo. Sa di a sèlman vrè, dayè nou konnen espri se kote ki sen, se kote ki pwòp, ki sèvi. Jodi a la, yon mesaj pou chak grenn moun k ap viv nan Wanament, chak ougan, e chak prèt, chak mason, ki mesaj w ap yo? Premye sa m ap di, antanke ougan, pwòpte perimèt nou an mistikman. Ok, pwòpte perimèt nou an mistikman, e dezyèm bagay la, pwòpte peyi nou an mistikman. E n ap wè kijan peyi a, bay peyi a yon libète mistikman palan. Epi n ap wè kijan peyi a ap devlope jan ke l ta dwe. Mèsi. Ou menm se ki moun? Mwen se ougan Fritz. Vis delege Mibel Charles, e pitit Wanament, e jodi a la se 16 me 2026, demen se pral 18 me, e apre demen ve m eskize. Alò, anpil preparasyon ki t ap fèt, e anpil kawoutchou pentire. Dabitid ou konn fè l deja, di nou kisa bagay la ye pou jodi a la non. Nou salye medya li yo. k ap gade nou, k ap tande nou. Donk, ou konnen espas la se yon espas ki te gen anpil dechè, anpil fatra. E sa fè 1 an depi nou te transfòme l pou nou te fè l tounen yon lye de lwazi kote moun ka chita, yo pale, yo bay blag ansanm. Donk jodi a se 16 me, nan 2 jou ankò se 18 me, se fèt drapo a. Donk nou te oblije fè yon pwòpte nan espas la, retouche kawotchou yo, remete drapo, piske nou konnen drapo peyi a, nou pa ka kite l sal, nou pa ka kite l lèd. Se sa k fè nou la jodi a pou netwaye, repentire kawotchou yo, epi mete espas la bèl. Se pa netwayaj la pou nou wè non. Se lespri ki anime netwayaj la. Espri dekip la. A chak fwa yon moun aksepte fè jès netwaye, li fè pati de moun ki refize jete. Donk anpil moun ka wè sa senp, men dèyè l gen yon valè ki kache. La protection de l'environnement. Depi w ap netwaye, ou p ap dakò jete. M soti nan spò, nan karate, se yon okazyon pou m patisipe san m pa t konnen si yo t ap fè l. Donk se sa sa vle di pou mwen patisipasyon m a kominote. Mwen m swete ke chak lekòl, on fwa pa mwa, pran elèv yo, fè jan daktivite sivik sa yo, e se pa laksyon elèv yo ap vin konprann nesesite pou yo pwoteje anviwònman an. Sèt, lamèri gen patisipasyon pa l, otorite lokal yo gen patisipasyon pa l, men sosyete sivil la, lòske yo pati prenant nan aksyon yo, yo vin plis pwotektè de lanviwònman. Ok, se yon inisyativ pou 18 me, lapolis, lekòl. Sensèman, m pa konnen kiyès ki pran inisyativ la, sèlman m ap pase, m wè l bèl, mwen patisipe. Èske ULCC nan pwogram pou 18 me a la? Li pa nan pwogram sa, sa se sitwayen an k ap patisipe. Dakò, mèsi. N ap pran responsab wi. Responsab, Ou konnen, nou menm se m ap di, nou pa ka pran lapawòl o non de lapolis. M ap pran lapawòl o non de sitwayen. Paske nou pa pòtpawòl lapolis, nou pa ka pran. Antanke sitwayen. Antanke sitwayen. Bon, nan inisyativ la nou pran l. Sa vle di se komisè a an swa ki te lanse inisyativ la. Malgre nou menm nou fè tout efò pou nou fè l reyisi. Kounye a la, nou menm antanke sitwayen jèn polisye, nou aranje nou pou nou di popilasyon an sa k ap fèt la, se nou ansanm ki pou fè l. Paske imedyatman nou mete men, nou, yo wè polisye ap mete men, yo menm yo mete men, y ap sispann jete fatra, y ap sispann fè yon seri de dezòd nan anviwònman an. Lè sa a, n ap gen yon anviwònman ki plizoumwen pwòp, e lè sa a, gon seri de vye maladi ke nou p ap trape. Ou wè sa m di w la? Men nou pa pran lapawòl o non de lapolis. Paske nou pa pòtpawòl. Antanke sitwayen, antanke sitwayen. Jis menm lè inifòm nan sou nou, vrèman nou pa ta dwe pale. Jis fò metan nou kenbe nou, bon. Mèsi. Menm antanke sitwayen, antanke sitwayen, Sa se yon inisyativ bay sivik, paske tout sitwayen angaje pou kote w ap viv la, milye w ap viv la sipoze pwòp. Mwen menm, m swete ke volonte sa pa manifeste nan tèt responsab yo pou sèlman jodi a, pou l toujou fèt a chak, menm si l pa fèt chak jou, menm si se yon fwa nan yon mwa, ke chak fwa yo reyini pou yo netwaye vil la, ke tout moun ap mete men, se yon bèl bagay li ye, paske lòt peyi yo, se pa e pa maji yo fè pou lakay yo pwòp, ou konprann, il sifi ke yo manifeste volonte yo, yo netwaye epi yo viv yon kote ki pwòp. Nan kè chak Ayisyen ki wè nan eta vil Wanament ye nan moman an, se chak moun nan enstans kote w te ka ye a fòk ou mete men pou retire Wanament nan eta li a. Mwen menm se anpil tan m vin ap preche ke pwòpte se inik kote yon moun ka viv, paske yon moun ki ap viv yon kote ki sal, se tankou m te ka di w anndan yon basen ou prèske tou neye. E nou menm antanke jounalis, se nan moman pou nou di otorite yo, Menm jan jodi an tout moun mete men pou kapab retire sa ki gen pou wè avèk fatra, se kontinye avèk menm retire fatra nan tout rakwen nan vil la. Se pa la pou nou kanpe, jodi an se vre se 16, men nou ta swete nou kontinye ojoulejouk pou pèmèt ke Wanament viv yon kote ki sen e bèl, pou pèmèt ke Wanament rale yon souf. Se vre pa gen gang Wanament, se vre pa gen bandi, men fatra te devni kòm inik baraj pou tout moun ki ap viv nan vil Wanament. Jodi an, lapolis ki dèyè do nou nan, ULCC ki la a, e yon moun te ka di yon ougan ki avèk nou. Nou menm antanke jounalis, se menm jan se yon sitwayen, nou dwe pran responsabilite nou an men pou nou fè travay la menm jan yo tout y ap fè l la. Lè yo mete men, nou mete men, travay la pi piti vit, lè sa n ap kapab kaba sa ki gen pou wè avèk fatra. Anpil preparasyon ap fèt nan lide demen si Dye le ve, ebyen pou vil la kapab pwòp, pou ke yo kapab fete. Donk n ap di sa, se pa chak lè pral gon fèt nasyonal pou vil la pwòp, men fòk li toujou rete pwòp. Nan lakou Pòtoprens, fòk nou di w fòs lame Dayiti ap prepare tou pou fete 18 me, pou y al chante mon drapeau popo, mon joli petit drapeau. Pou y al chante pou le peyi, pou les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs point de traître. M pa konn si w konprann. Epi lè n rive sou senkyèm stròf la pou n di, nou fèt pou n sèl mèt tèt nou. Ki kote ki bò? Ayayay, pawòl sa yo k ap leve nou, frape nou atè. Ban m montre w kòman antrènman te ye nan baz Lame Dayiti, pèp ayisyen. Antouka, medam, matmwazèl e mesye, n ap kontinye kite dosye a avanse. Ebyen, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la ap kontinye fè chimen l. Je nou la, n ap gade. Men sof ke sa m ka di w, pa gon moun ki te patisipe nan fè sang sa koule ki p ap peye pou sa. Non pa m se Fouco, randevou kase se pou pita. Bon dimanche tout moun. Fouco! Youn ap denonse lòt. Fanm ap desann kilòt yo. Nèg ape pran kalòt an piblik ka gade yo. Koze yo ap devwale. Je ti pèp la kale. Men peyi a bloke. Politichyen pa ka mache.